Depi talè a m poste m la menn, m ap veye kote m wè Paul m pa janm ka wè l. E nou te gen randevou ansanm pou n al flanbe yon de twa ti medam lòt bò a. M ap tann li, m ap tann li. Misye toujou nan konsa kèk ouvè bay li jwenn anba k ap bay dyalòg li. Misye toujou ap pran dyalòg nan men yo. Misye pa odji, li pa pran kote m. Ya bon flannè m ye, gade. Ya m kanpe m ap bay ti medam yo dyalòg menn. Kon jan m fè ti kò m menn, m ap ba yo ti dyalòg yo. M pa wè solo avè w ap moute l pral de twa bèk anba m wè l poste l nan jan li pa vle pran dyalòg yo. Kèt marenn li, li li menm k ap pi mal. Blòdè a ap ouvè lespri nèg la, l ap pran pwen. Nèg sa yo pa odji. Ah, men l ap vin anba. M tann li. Depi maten, gad mache l. Tankou yon varezi. Mache yon nèg. Sa pa gon stil menm non, li pa odji menm non. Sa pa gen stil, li odji menm non. Sa k te fò, yon fanm. E de fanm ki fè l, wi. Papa Vivi. Rele. Se kwa ti ouvè bay yo k fè m nève anba? Sa ki la? Manzè ap rele m, vin ban m djòb. Men sa m t ap di a, men sa m t ap di a. L ap vin montre m ravin. Sa w konnen m di? M di si m te bezwen ravin, e sou tèt mòn nan m ta pral montre m tèt ravin nan. Ou fè yo bay avè w. Kiyès ki ap fè w travay sa bò Jòf ap ouvè lespri w la? Ti ouvè bay la, kote n wè manman l gen boutik la. Yo menm ka gen pwoblèm jòf yo. Ou sou men w? Ou menm jòf wap jwenn jòf devan dèyè bon talè nou pral bò ledi yo la. Bon m di w, ou wè mwen menm, m tèlman pa gen pwoblèm jòf, ou wè m vire lakay wa. Ti sò la bon m jòf. Kòman ti sè m nan bon jòf la? E pa di. Ou pa fout di menm nan ti sè m wap pran jòf tou Paul Jo. E pa di m ap di w 3 Vivi. E manman w ap bon m jòf. Ti kouzin ou ap bon m jòf. Kòman manman m ap bon wap pran jòf nan manman m tou Paul Jo. Ah ou pa fout di. Ou pa di. Bon griyen. Ou pa di. Bon madanm ou menm nan, madanm ou menm nan ouvè li. Oh!